Pa di yon pye fè m mal, mesye. Oh, gade yon nèg a kase pye, menm lopital la m pral la, mesye. Oh, papa, Bondye. M kenbe arebò la, menm baton m pa jwenn nan wout la, mesye. Oh! Ale kase pye, ban m chita la, ban m chita la. Mesye, m nan wout la, m poko ka rive, mesye. Adye pye ap fè m mal, mesye. Yo, yo, piti, piti, sa k ap fèt, sa k ap fèt, menn? Nou la wi, menn. M wè pye m kase, menn. Sa w gen nan pye, menn? On nèg ki kase pye m, frè m. Konsa w rete w ap gade l la? Pye a fè m mal, menn. M pa ka sipòte l non. Depi m maten m chita bò wout la la. Pa di m se sou pye w sot anlè lakay ou pou rive la non, frè m. A, pyete m pyete wi, menn. Arebò m kenbe bò e bwa, menn. Bagay la tèlman fè m mal la. Menm yon vye bra kale w pa jwenn? Non. A monchè, yo, m gon bagay m ka fè. M ap rele doktè an pou ou. Ban m rele doktè Josh. M panse m nan wikend, m panse m nan wikend. So m ap rele doktè Josh pou ou menm. Gade yon pye fè m mal, mesye. Doktè Josh, m gon piti la. Misye tèlman malad, e sèl ou k ka fè yon solisyon pou li mwen. Li malad nan pye menn. M konnen se yon eksperimante ou ye, ou konn sa w ap fè a byen menn. Ki kote ou ye? Nan konbyen minit w ap rive? 3 minit, 3 minit, m ap tann ou frè m. M ap tann ou. M ap tann ou. Ok. Men doktè a frè m, men doktè a l ap vini. Pa enkyete w, men l ap vini. Oh, doktè Josh. Frè pa m, frè pa m. Apa nou papa. M se malad la. Monchè, nan lari a m jwenn misye menn, l ap trennen, l pa alèz menn. Misye malad papa. Misye malad menn. M konnen sèl ou k ka di yon mo pou li, sèl ou menm ki ka di yon mo. Men, men, ou konnen w pèmèt anpil baz. M vrèman pèmèt vre, men m pa t dwe rele w pou lari an la, m konnen w nèg eksperimante w ye. M te ka menm al nan klinik ou a misye. Nou jwenn, nou nan yon pwoblèm, pa gen gaz, menm mwen se a pye m ye. M pa ka soti ak veyikil. Sa rann ke se rele m rele w bro. Kòm e ou, kòm e ou menm. M ap gad sa m ka fè pou misye menm. A monchè, se yon kliyan nòmal ke m ye. Eseye jere sa, eseye jere sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Depi w rele m, depi w rele m nan la, yo fèmen dan w papa. Gade yon pye fè m mal, mesye. Oh. Apa m pa konn sa m ap fè w. Woy. Retire sandal, retire sandal. M poko kab non dòk la. Arete. Gade fè gwo sida nan pye a. Pa pwoche pre pye a non dòk. Ou pa respekte m kòm yon gwo dòk. Gad sa m fè la misye ap ah ah. Ay monchè. Fò w pa twò sakaje nèg la, fò w pa twò sakaje nèg la frè m, fò w pwoteje l doktè. E ou k doktè a oubyen mwen? On nèg sou moun. Ou rele m la monchè. Pa enkyete w vye frè m, pa enkyete w, doktè a deja la, la pou nou, w ap jwenn solisyon kanmenm, pa enkyete w zanmi. Ok, ok. M jere w, m ap jere w talè, m ap jere w talè. M pa bon, m pa bon. Monchè, pwoblèm. Ap pase bò. Ah, pou timoun tankou Michel gentan fè gwosè tansyon sa. Pa di m se maladi a ki gentan aji sou misye ki ba l kalte tansyon pral di m nan la non doktè. Monchè, tansyon misye, tansyon misye a se 10 000 pa 509. Oh, doktè, ou pa tou fè konsiltasyon mwen pou m konn ki grenn pou m ta fè paran l achte pou li. Men ki maladi l sibi menm aprè? Non, non. Grenn w ap achte pou li se aspirin bebe. Misye gen yon ti lafyèv. Aspirin bebe. Pou l ka dòmi. Ti polis. E grenn sa yo pou achte pou li. Grenn sa yo. Aspirin bebe a? Aspirin bebe. Ti Ti Polis, paske grenn sa yo bon pou maladi misye fè a. Men doktè, ou pa di m anyen ankò. Men kisa l fè menm, kisa l fè menm, kisa l fè menm, doktè? M bezwen konnen. E pa yon doulè w di m misye gen nan pye? Ah, misye di m pye l kase, men m ta renmen konn ki maladi pye a ka. Se yon doulè li gen nan pye men. Misye fè H. pylori.